Finalman, mwen pote yon solisyon pou tout Ayisyen ki bezwen natiralize depi lontan k ap goumen pou gen sètifika devalyasyon ki pwouve ke w pale lang pòtigè a. Donk jodi an la, se sou sa ke nou pral pale. Bonswa tout moun e byenvini sou chanèl Champ de Connaissance. Jodi an mwen pote yon gwo e yon kokennchenn kado Nwèl pou nou, men jis avan ke m prezante nou kado sa, m ap mande nou yon sèvis. Abòne ansanm avèk chanèl sa e pataje videyo sou tout gwoup sosyo ke w genyen e pa bliye lèse yon kòmantè sou nenpòt dout ou ta genyen e m ap pote yon kontni pou m kapab retire dout sa pou ou. Ok, jan ke m te pwomèt li an, mwen pap pran tan, m ap antre dirèkteman pou ke mwen prezante nou kado sa. Donk, vi avèk difikilte mwen wè Ayisyen ap andire isit Brezil, donk sa te pouse m antre an kontak ansanm avèk yon fakilte ke m genyen nan vil kote m ye an. Pa bliye vil kote m ye an se Rondonópolis. Donk, fakilte sa, li twouve li nan vil lan ki se Rondonópolis. Donk mwen te antre an kontak ansanm avèk moun ki responsab fakilte sa e Dieu soit loué, mwen te fini pa jwenn yon rezilta. Donk lè m te antre an kontak ansanm avèk yo, m t ap eksplike yo donk nesesite Ayisyen ki gen nan vil sa an di genyen e m t ap montre yo tout difikilte ke n ap fè fas. E yo te konprann nou. Non sèlman yo te konprann nou, yo te poze aksyon. Paske gen yon ekspresyon anglè ke m renmen anpil ki di action speaks louder than words, ki se aksyon fè plis eko ke pawòl. Donk aksyon an di pale plis, an di ke sa n ap di chak jou. Donk moun yo pa t sèlman an di pale, men yo te poze aksyon. Ki aksyon ke yo poze? Yon fwa ke m te fin chita, mwen pale ansanm avèk yo, epi nou konbine, donk pou kesyon pandemi an, nou te an di, patisipe nan de reyinyon online, tou sa. Donk, nou te fini pa chita sou yon pwen. Ki pwen ke l ye? Donk, yo pwomèt nou ke y ap ofri nou kou an, men jiska mentenan, gen kèk estrikti ke y ap mete an plas. Paske nou konnen, Ann di, kesyon pou Ayisyen natiralize pou yo gen sètifika sa ki pwouve ke yo pale, ann di, lang pòtigè an. Donk, nou konnen, ann di, majorite moun yo pa ki chemen yo pase, se pa CEPIBRAS. E nou konnen CEPIBRAS, e donk, egzamen ke li bay lan, li pa osi fasil. Paske egzamen ke li bay lan, ou oblije, ann di, gen yon nivo nan pale, ou oblije gen yon nivo nan tande, ou oblije gen yon nivo nan ekri e ou oblije gen yon nivo nan lèkti. Paske li pa sèlman yon egzamen, ann di, konsa konsa. Malgre gen anpil Ayisyen ki chèche lòt chemen pou ke yo jwenn solisyon ansanm avèk egzamen sa ki vrèman difisil. E m ka di se youn nan papye, malgre ke yo mande nou kazye jidisyè ke anpil nan nou isit gen difikilte pou nou jwenn Ayiti, men m panse dokiman ki pi difisil, ki bloke Ayisyen, ki fè yo pa ka natiralize, m panse se papye sa ki pwouve ke w pale pòtigè an. Donk, jodi an la, nou vin ansanm avèk solisyon, nou pral montre w kòman ke trè fasil ansanm avèk fakilte sa, nou pral kapab rezoud pwoblèm sa. Petèt gen anpil nan nou k ap poze tèt nou kesyon pandan ke m ap pale an, n ap di konsa, bon, kòman ke ann di fakilte sa pral fè oubyen inivèsite sa pral fè pou ke li ba nou sètifika sa? Men avan menm ke m antre ann di nan pwen sa yo, avan menm ke m dekòtike pwen sa yo pou ou, m ap di w fakilte sa, li rele UFR an pòtigè, yo di se UFR. Donk, kisa ann di non sa vle di? Se ann di, se UFR, se Universidade Federal de Rondonópolis. Si ke nou t ap tradui li an fransè, nou t ap di se Université Fédérale de Rondonópolis. Donk se yon fakilte ki trè koni, malgre li pa gen anpil tan depi ke ann di yo, ann di fè aparisyon yo, ann di nan vil lan. Donk m panse ke ann di se yon pwojè ki pral ede Ayisyen yo anpil. E kòman ke nou menm kounya la nou ka jwenn sètifika sa? Sètifika, deja m ap di nou, li pa yon sètifika peye. Kòmsi ann di nou pral vin avèk yon lajan ann annik bay epi yo sòti yon sètifika pou nou. Paske m tande anpil nan lòt vil petèt pratike jan de mouvman sa yo. Kote ke gen de lekòl petèt m tande ou kapab annik antre epi yo bay yon lajan san ke ou pa swiv okenn kou, san ke ou pa fè okenn tès devalyasyon, epi yo ba ou yon sètifika. Donk fakilte sa, li vrèman diferan. Paske non sèlman li se yon fakilte federal oubyen li se yon inivèsite federal, donk li lye ansanm avèk edikasyon nasyonal. Sa vle di sètifika yo pral ba ou an, ann di li rekonèt. Edikasyon nasyonal rekonèt li kareman. Donk se pa nenpòt sètifika li pral annik pran, li pral ba ou. Donk kòman ke kou sa li pral fèt pou ke tout moun kapab patisipe? Donk, gen anpil moun k ap poze tèt yo kesyon, m pa rete nan vil lan, kòman ke m pral fè pou m ta patisipe, an di, nan bèl pwojè sa ki pral ede m pou ke mwen gen natiralizasyon, an di, brezilyen. Donk, se kòman ke l ap fonksyone? Se yon kou ki pral fèt online, kote ke sou telefòn, smartphone ou gen nan men w nan, ou kapab swiv kou an. Donk, kou an, konbyen tan l ap pran? Petèt m panse n ap poze tout jan de kesyon sa yo. Kou an, m pa konnen an di konbyen mwa l ap fè. M pa konnen si se yon mwa oubyen si se 2 mwa. Men la sèl choz m konnen kou an l ap dire, an di 50 è de tan. Donk, yon fwa ke nou fin swiv, nou fin pran 50 è de tan kou sa, donk m panse ke, an di, Aprè sa, pou moun ki apwouve yo, donk nou pral kapab gen sètifika sa e yon fwa ke nou prezante l federal, federal ap fin fè premye evalyasyon ke li toujou fè an, aprè l ap voye l Brasilia e aprè Brasilia ap fè an di evalyasyon final lan. E papye sa yon fwa w fin gen l nan men w, ou pa bezwen gen okenn dout paske Papye sa w ap gen nan men w lan, l ap valide pou nenpòt kote w pase Brezil, nan nenpòt biwo an di edikasyon ou ta antre Brezil, papye sa l ap rekonèt. Men pou kesyon pri an, konbyen kòb m ap peye? Petèt gen anpil moun k ap poze tèt yo kesyon. Egzamen CEPE-Bras lan isit Brezil, m ka di pri ke li genyen an pou ke ou enskri ladan l, m kwè se kesyon de 230, yon bagay konsa. Men an di kou sa ke, an di yo fakilte sa m antre an kontak ansanm avèk li ofri pou Ayisyen yo, men di son kou yo vize fè l gratis. Nan moman m ap pale an la, poko gen okenn kesyon lajan. Paske se kòman l fèt? Lè m fin antre an kontak ansanm avèk yo, m fin eksplike yo tout nesesite an di Ayisyen genyen pou papye sa. Donk yo an kontak ansanm avèk de sponsò, epi sponsò sa yo kounye a la ki pral founi oubyen ki pral an di peye pwofesè sa kounye a la ki pral ba nou kou an. E pwofesè li pa nenpòt pwofesè. Li se yon pwofesè deja an di ki ansenye nan fakilte an, nan domèn lang. Donk se sa k fè se pwofesè sa yo pral bay kontra ki pral ansenye kote ke siyati pwofesè sa ki pral sou li an edikasyon nasyonal rekonèt li. Donk m panse ke se yon bèl pwojè. Men kounya la, kòman yon moun pral fè pou ke li patisipe? Petèt anpil nan nou ap poze jan de kesyon sa. Donk pou yon moun patisipe, li trè senp. Donk mwen gen link lan deja ki disponib kote ke nenpòt kote nou ye an la m te ka lèse link lan nan videyo sa, epi nou t ap jis antre nan link lan, nou t ap ranpli fòmilè an, epi nou t ap voye l ale, li t ap tonbe sou sistèm an di inivèsite an yon fwa ke nou fin voye l ale. Men pou plis sekirite, mal, paske m pa, e pa, tout Ayisyen pa gen menm konpreyansyon, tout Ayisyen an di, pa an di panse bagay yo menm jan, paske fòmilè sa li gen an di kontak pèsonèl moun yo sou li. Donk, pou kounya la mwen evite dezòd, pou m evite an di brigandaj, se kisa m fè? M ap montre nou link lan, sof ke m ap kache kontak pèsonèl yo. Men nou pral wè an di tout sa n ap bezwen pou nou ranpli. Se kòman ke m pral fè l? M ap lèse an di kontak mwen nan videyo sa, m ap lèse email mwen e m ap lèse nimewo telefòn mwen kote ke n ap kapab antre an kontak ansanm avèk mwen. Donk, tout moun kounye a la pral genyen an di link sa an koulis. Lè ke m di an di m ap ba nou link lan an koulis, piga nou konprann se negosyasyon lajan m pral fè ansanm avèk nou. Jiska mentenan, m di nou pa gen okenn negosyasyon lajan. E si toutfwa ta gon frè pou Ayisyen sa yo an di peye, donk m kwè ke l ap vrèman rezonab, donk se pa kòmsi ke nou pral peye yon pri ki ekivalan ansanm avèk sa CEPI Bryce konn fè nou peye pou ke nou enskri, pou nou fè egzamen. E anplis de sa, egzamen CEPI Bryce lan, li pi difisil. Èske nou la? Donk m panse l ap trè senp, l ap trè fasil e l ap ede anpil, anpil Ayisyen isit Brezil pou ka gen sètifika devalyasyon sa. Kounya la mwen pral prezante nou kisa ki rann egzamen CEPI Bryce lan li difisil jan ke m sot ap eksplike nou an avan ke mwen prezante nou fòmilè sa nou pral bezwen ranpli pou nou patisipe an di nan kou sa ke Federal UFR li ofri nou an. Ann ale ansanm. Donk, pou nou menm ki ka li pòtigè oubyen ki konn li pòtigè deja, nou ka remake la l make Exame de Proficiência. Proficiência se kapasite oubyen an di konpetans. Nou di la, o teste de proficiência é uma forma de comprovar o seu grau de fluência, avaliando a capacidade de se comunicar no idioma por meio da escrita, fala, audição e leitura. Donk, kisa sa vle di? Yo di w konsa, tès, an di de kapasite sa oubyen tès de konpetans sa, se yon fòm pou pwouve nivo, an di fasilite ke w genyen Pandan ke an di y ap avalye, y ap evalye, dizon, kapasite w, ki pwouve ke ou kominike, ki montre ke ou kominike, an di, atravè ekri. Donk, lè yo pale atravè ekri, si w bezwen natiralize, an di, nan nenpòt peyi an, fò w kapab, an di, ekri lang peyi an. Dezyèm bagay yo mande w ankò, fò w kapab pale. Paske nou konnen, mezanmi, ki wòl kominikasyon jwe nan yon sosyete. Sa vle di, fò w ka ekri lang lan e fò w ka pale li an menm tan. E apa de sa, ou bezwen kapab, an di, tande. Se sa ki se audição w. Ou bezwen kapab tande. Lè yo pale ansanm avèk ou, fò w tande w bon. Si tande w pa bon nan lang lan, ou manke yon bagay. La ou poko prè pou natiralize, pou gen nasyonalite, an di, peyi sa. E dènye bagay yo mande w, leitura, fò ke w ka fè lèkti nan lang sa, fò ke w ka li. Donk si w wè yon mo la nan lang lan, fò ke w ka li l. Yo pa egzije w pou ke tout mo w wè ou dwe konnen l. Men plizoumwen, fò w kapab an di gen yon nivo de lèkti, fò w kapab fè lèkti nan lang lan. Donk kounya la, mwen pral montre nou rapidman an di fòmilè sa ke nou pral ranpli. M pral montre nou kòman ke li trè senp e li trè fasil pou ke nou ranpli fòmilè sa. Ok, donk nou ka remake la, anlè a la li make Português para estrangeiros, lista de interessados em exame de proficiência em língua portuguesa. O curso de português para estrangeiros realizados pelo Centro de Línguas da UFR Rondonópolis. E la nou genyen kontak, e anba nou genyen email. Donk nou ka remake anba email lan yo mete obrigatório, ki se obligatwa. Sa vle di ou pa ka kite youn nan kesyon sa yo san ke ou pa ranpli yo. Ou dwe ranpli tout kesyon sa yo. Donk premye kesyon se ki sa yo? Yo pale w la de endereço de e-mail. La yo pale w de adrès email. W ap ekri adrès email lan la, èske nou la? San okenn pwoblèm. E aprè, nou genyen la, nome completo sem abreviação. Yo mande w non konplè ou san ke ou pa mete okenn abreviyasyon. San ke ou pa abreje non w. Ou mete non w nòmal, konplè, san ke li pa manke anyen. Donk, si non an di anpil oubyen li kout, li long, nenpòt jan ke li an, ekri li konplè, san manke anyen, pa abreje non. Epi, twazyèm kesyon yo poze nou la, país de origem. Yo mande w peyi dorijin. Donk, se Ayiti, kòm se nou menm Ayisyen ki pral jwi, an di, opòtinite sa. Epi, anba yo mande w la, data de nascimento, ki se dat de nesans. W ap sèlman klike nan espas sa la epi w ap kapab mete dat de nesans lan. E anba yo mete telefone para contato com DDD. Yo mete telefòn pou kontak epi yo mete DDD. Kisa DDD sa vle di? Nou konnen an di chak an di estad an di nan Brezil, li gen yon DDD diferan, li gen yon kòd ki diferan. Menm jan nou menm ki sòti a Ayiti, Ayiti sèlman gen 509. Tout apèl w ap fè w mete 509 devan l. Donk yon moun ki São Paulo, m kwè kòd lan se 11. Yon moun ki nan vil kote m ye an, m kwè se 66. Donk lòt vil yo, yo menm gen vil ki se 47, e Santa Catarina, je crois. E tout lòt vil an di genyen oubyen stad, dizon, genyen an di yon DDD diferan. Donk nan vil kote yo w ap gentan konnen DDD an, w ap mete nimewo telefòn, w ap mete nimewo telefòn nan konplè pandan ke w ap montre ou vle patisipe. Epi nou gen anba Quanto tempo vive no Brasil? Konbyen tan ou genyen depi w ap viv Brezil? W ap mete valè tan ou genyen w ap viv Brezil lan san ke w pa bezwen bay manti. Paske kesyon yo pa kesyon pyèj. Èske nou la? Yo sèlman vle fè yon senp evalyasyon, yo vle an di fè yon senp enskripsyon, yo mande w enfòmasyon sa yo. Donk ou pa bezwen manti nan okenn enfòmasyon w ap bay. Epi anba yo mete Quanto tempo vive em Rondonópolis? Yo mete konbyen tan an di ou genyen w ap viv nan vil sa ki se Rondonópolis. Pa enkyete nou paske yo presize an di vil an di ki ofri kou an. Donk li pa gen okenn pwoblèm si yon lòt moun nan yon lòt vil an di ta vle patisipe. Malgre gen materyèl y ap ban mwen, malgre kou an se online l ap fèt, gen materyèl ke y ap ban mwen pou ke chak patisipan, chak patisipan sa yo gen yon materyèl nan men yo pandan ke y ap swiv kou an online. Donk, menm lè moun nan se nan yon lòt vil li ye, gen fason mwen kapab konbine ansanm avèk moun nan si reyèlman li vle patisipe. Donk, atravè Kohayu, paske y ap avan kou an kòmanse, m ap gentan gen materyèl yo nan men m, kote ke m ap voye l bay moun nan nan vil kote l ye a, nan adrès kote l ye, m ap voye l lakay li atravè Kohayu. Èske nou la? Ok. Epi anba nou genyen Em que trabalha. Yo mande w ki travay ou fè, ki sa w fè pou w viv. Donk se sa kesyon sa vle di. Donk kesyon yo senp e yo fasil. Donk m panse tout moun ka ranpli an di fòm sa. Èske nou la? Donk li pa gen okenn difikilte ladan. E anba yo mete interesse. Nan kisa ke w enterese. Donk yo gen plizyè sijesyon an di yo bay. Oubyen yo gen plizyè an di kou ke yo pwopoze. Pa egzanp, nou gen premye kou an la ki se Exame de Proficiência na Língua Portuguesa. Nenpòt moun ki ta vle antre nan link an di CEPIBRAS lan oubyen nenpòt moun petèt ki fè kou CEPIBRAS lan deja, malgre m pral pwouve nou sou sistèm federal lan la, m pral montre nou tout papye yo mande e m pral montre nou papye ki pi enpòtan nan tout papye yo mande yo, san ke lòt papye yo ou pap bezwen an di tiye tèt ou pou yo. Papye ki pi esansyèl yo, mwen pral montre nou. Malgre an di se pa tout m ap ka montre nou kòman pou ke nou fè yo. Petèt nan lòt videyo m ka montre nou tout papye sa yo, kòman ke nou ka ranpli yo sou sistèm nan, kòman ke nou ka fè yo san okenn pwoblèm. E nou p ap bezwen al kote yon moun pou fè yo pou nou. Lè sa moun nan petèt ka fè erè nan non nou, moun nan ka fè erè nan dat de nesans nou, nan non paran nou, tou sa ki ka vin koze yon pwoblèm pi devan pou ke nou natiralize. Paske Brasil y ap fè yon evalyasyon ki trè rijid, kote ke yo trè sevè sou evalyasyon sa ke yo fè an. Donk pou pa sibi, an di, okenn, an di, chòk nan pwosesis sa, li toujou bon pou ke tout sa w ap fè yo, ou fè avèk pasyans, prekosyon, pridans. Ok. Epi, nou gen la Exame de Proficiência na Língua Portuguesa. Sa vle di kou sa fakilte sa ap ofri nou an, se menm kou nou wè CEPIBRAS ofri, se menm egzamen sa CEPIBRAS ofri. Sof ke fakilte sa li menm li fè l diferan. W ap swiv yon kou kote ke egzamen yo pral ba ou oubyen evalyasyon yo pral ba ou an, l ap baze sou kou sa ke ou pral swiv lan. Epi yon fwa ke ou fin pase l, yon fwa ke gen yon kantite pwen ke ou atenn, epi y ap ba ou sètifika, ou pral federal, w ap fè tout dosye w. Epi nou gen la ankò melhor horário para os cursos. Yo di, an di, si tout fwa gen yon lè ou panse k ap pi bon pou ou, anben fè chwa. Sa vle di yo ba nou plizyè opsyon. Nou ka remake la yo pale nou de manhã ki se maten, tarde ki se aprèmidi, noite ki se leswa, epi yo ba nou aos sábados pela manhã, le samedi nan maten, epi yo di nou la nos sábados à tarde, le samedi aprèmidi. Donk sa k ap bon pou ou an, w ap jis an di chwazi l. Paske kisa yo vle fè? Lè tout moun fin chwazi, y ap pran tout chwa sa yo ke nou fè yo la, epi yo al gade, yo pral gade kiyès ladan nan lè sa yo plis solisite, e yo pral pèmèt ke kou sa li disponib nan lè sa. Ok. Epi dènye kesyon yo poze nou, yo di, O que podemos fazer para ajudar? Kisa ke nou kapab fè pou ke nou ede? Kesyon sa, pouvi ke m konnen pa tout Ayisyen ki pale pòtigè oubyen ki degaje nan pòtigè, m ap kite yon modèl tèks, an di, nan fòmilè an, donk yon fwa ke an di moun nan fin antre an kontak ansanm avèk mwen, kesyon sa la m ap lèse yon modèl, m ap tou bay moun nan yon mesaj kote ke si l pa twò bon nan pòtigè, li kapab mete. Paske olye pou yon moun mete an di yon tèks an di, olye ke moun nan mete an di yon nesesite ki pa gen sans, oubyen moun nan mete yon tèks ki pa gen sans, mwen prefere an di lèse yon modèl ki pral ede nou pou ke nou ranpli dènye kesyon sa. Donk, m panse ke an di sa pral ede nou anpil, anpil avèk kesyon natiralizasyon. Paske peyi an pa gen pwoblèm pou ke li ofri w an di cidadania brasileira. Li pa gen pwoblèm pou ke li ba ou an di nasyonalite brezilyèn. Men pwoblèm yo genyen, se lè yo wè w pa ka kominike an di nan lang peyi an. Paske, ann serye, malgre nou bezwen natiralize, kòman w ka konprann ke ou pa ka kominike nan lang yon peyi e ou vle natiralize? Donk, si toutfwa kounye a lè w ta fin natiralize pou rive yon kote, ou bay paspò brezilyen w, epi yo poze w yon ti kesyon an pòtigè, ou pa ka reponn kesyon an. Kisa w konprann? Donk, se sa k fè yo gen tout rezon yo lè yo fokis, lè yo mete aksan, ann di, sou evalyasyon sa. Dakò? Alò, youn nan pwen ki ekstrèmeman enpòtan e ki se dènye pwen ke nou pral touche pou ke nou fini ansanm avèk kontni sa, se kisa ke l ye? Se tout papye nesesè oubyen enpòtan oubyen obligatwa w ap bezwen oubyen papye endispansab ke w ap bezwen pou ke w ale federal pou regle, ann di, afè natiralizasyon sa. Ann ale rapid rapid ansanm avèk mwen. Ok, donk mezanmi, sa se sou ann di paj federal lan mwen pran l pou ke m kapab montre nou tout papye ke n ap bezwen ki endispansab, kote ke papye sa si w pa gen l, ou p ap ka gen rezidans. Sa pa gen manti ladan l. Ok, se kisa ke l ye? Malgre nou konnen de papye ki pi enpòtan e ki pi difisil pou yon moun genyen, se ann di sètifika devalyasyon sa, epi ann di kazye jidisyè ke nou bezwen voye al fè Ayiti. Se papye sa yo ki pi enpòtan. Ok, nou gen la fòmilè an ki devan nou la, nou ka remake naturalização ordinária, ki se natiralizasyon òdinè. Epi sou kote la yo make komen. An reyalite li komen paske se li tout Ayisyen prèske solisite. Donk premye papye n ap bezwen, nou ka remake la, formulário devidamente preenchido e assinado pelo requerente. La yo di fòmilè ke w pral ranpli sou sistèm nan ki se yon sòt de deklarasyon ke li ye, w ap ranpli tout kesyon yo mande w yo, ann di w ap reponn yo, tout enfòmasyon yo mande w yo w ap founi yo. Yo di w konsa fòmilè sa li dwe ann di ranpli e siyen pa moun sa k ap fè solisitasyon natiralizasyon an. E dezyèm papye nou gen la se Declaração de interesse em traduzir ou adaptar o nome à língua portuguesa. Donk gen moun ki natiralize ki chwazi chanje non yo, ki ann di, mete yon non ann di brezilyen nan non yo, m ta ka di, oubyen bay non yo yon sans brezilyen. E gen moun tou ki natiralize, ki chwazi kenbe menm non yo te genyen oparavan, menm non ayisyen yo te genyen. Donk, sa pral depan de ou menm. Si toutfwa w ta vle gen yon non brezilyen, si toutfwa w ta vle, ann di toujou lèse non ayisyen ke w genyen an. Epi lòt dokiman yo mande nou, cópia da carteira de registro nacional migratório e via original para conferência. Ann di, rezidans ke w genyen an, yo mande w pou, ann di, gen kopi li, epi yo mande w pou vini ansanm avèk orijinal la, lè ke w pral fè, ann di, dokiman w yo. Epi la, yo mande w comprovante de situação cadastral do CPF, Cadastro de Pessoas Físicas. Donk la, y ap pale nou de CPF. Depi nou tande pale de CPF, nou fè alizyon ansanm avèk Receita Federal. Pa bliye gen yon videyo ke m genyen sou chanèl lan. Donk si toutfwa w ta vle asiste videyo sa pou konnen kòman ke w kapab fè, ann di, anrejistreman sa ke yo pale de li an la. Donk w ap sèlman, ann di, oubyen de, ann di, resi sa ke yo mande pou ta genyen an. Donk w ap sèlman klike nan card sa k ap parèt anlè an la, epi w ap kapab asiste videyo an, w ap ka wè kòman ke w kapab fè dokiman sa oubyen kòman w kapab rale resi sa pou ke w ale federal. E la an di yo mande nou certidão de antecedentes criminais emitida pela Justiça Federal e Estadual dos locais onde residiu nos últimos 5 anos. La papye sa li menm li trè senp e trè fasil. Pou moun ki konn sistèm federal lan deja, se sou sistèm nan w ap sèlman monte, si nou vle m kapab toujou fè yon videyo pou m montre nou kòman ke nou kapab retire papye sa. Donk tout moun ki enterese ki ta renmen ke tout dokiman n ap bezwen nou ta vle m fè yon videyo pou m ap montre nou kòman ke nou kapab fè tout dokiman sa yo. Donk lèse kòmantè an di nan videyo an. Donk si tout fwa m ta jwenn yon 100 kòmantè, yon 100 moun plizoumwen ki mande m pou ke m ta fè yon videyo sou dokiman sa yo, mwen pwomèt nou e m garanti nou m ap vin ansanm avèk yon tutoriel kote ke m ap montre nou kòman n ap ka fè tout dokiman sa yo sou sistèm federal la. Epi anba, yo mande nou la Atestado de antecedentes criminais expedido pelo país de origem. Se de papye sa n ap pale ki se yon papye ki difisil. La se ann di kazye jidisyè w ap bezwen fè Ayiti e kazye jidisyè sa fò l gen mwens ke ann di 90 jou pou ke ann di yo aksepte l. Si l gentan gen plis ke 90 jou, yo p ap aksepte, li pa valide ankò. Donk, yo di nou la, refugiados, apátridas e asilados políticos estarão dispensados da apresentação desse atestado. Yo fè konnen ke moun ki fè, ann di, pwosesis refijye, apatrid, e lòt pwosesis ki genyen yo, moun sa yo, li pa nesesè pou yo prezante papye sa. Paske imajine w yon moun ki fè demann refijye, se yon moun donk ki sove de justès nan peyi l, se pa yon moun ki pral kapab ale nan peyi l pou l ta gen yon dokiman konsa pou l natiralize. Se sa k fè moun sa yo, yo retire yo, yo mete yo kòm eksepsyon ki genyen, kòm moun ki p ap bezwen, ann di, dokiman sa ki se kazye jidisyè n ap bezwen sòti Ayiti pou nou kapab natiralize isit Brezil. Epi lòt dokiman yo mande nou ankò se comprovante de endereço como contas de água, energia ou telefone. Tout moun k ap viv Brezil nou abitye ansanm avèk kont, ann di dlo, kouran oubyen telefòn. Donk n ap bezwen ann di yon resi, ann di nan papye nou konn al peye dlo, kouran e telefòn tou sa, pou ke n ale ansanm avèk li federal pou yo kapab pran adrès kote ke nou demere an ladan. E apre sa ki dokiman n ap bezwen ankò? La yo di nou comprovação de que sabe comunicar-se em língua portuguesa que pode ser feita por um dos documentos abaixo referidos, conforme portaria interministerial. Donk se sa ke m t ap di nou talè an la. Donk nou pral wè ann di evalyasyon sa oubyen kou sa ann di fakilte an pral ofri nou an, nou pral wè se menm bagay ansanm avèk CERPEBRAS. Yo di nou la, ann di, ann gade la pou nou wè. Yo di la, w ap bezwen di yon papye ki pwouve ke ou ka kominike nan lang pòtigè an. E ann di, dokiman sa li dwe fèt pa youn nan ann di sektè sa yo yo sijere anba. N ap gade pou nou wè premye kote yo sijere ke ou kapab ann di fè sètifika sa, yo pale nou la de proficiência em língua portuguesa para estrangeiros obtido por meio do exame CERPEBRAS. Yo di w ap gen sètifika sa de kapasite sa pou etranje yo, w ap ka pran papye sa ann di atravè ann di egzamen CERPEBRAS lan. Donk, yo di w la, realizado pelo Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais. Donk, se sa m ap di nou. Si ann di fakilte an, li se yon fakilte federal, e anplis, li lye ansanm avèk ministè edikasyon, èske nou la? Donk, se sa k fè li pa gen okenn pwoblèm pou ke li ba nou sètifika sa de fason legal. Ok. Lòt dokiman nou kapab genyen si toutfwa nou pa ta ka jwenn papye sa atravè CERPEBRAS oubyen nou pa ta patisipe ann di nan opòtinite sa oubyen kado Nwèl sa ke m pral ofri nou an. Si toutfwa nou konkli oubyen nou tèmine deja ann di etid ann di siperyè nou isit Brezil, donk moun nan te fè yon fakilte oubyen moun nan te pase ann di lekòl ann di primè li isit, li te tèmine nèt. Donk sètifika sa lekòl la ba li an, li kapab ale federal ansanm avèk. Epi la yo pale de conclusão de curso de idioma português direcionado a imigrante realizado em aprovação em avaliação da capacidade de comunicação em língua portuguesa aplicado por instituição de ensino superior reconhecida pelo Ministério da Educação. Donk se sa k fè m di nou, si fakilte an li gen aksè avèk ministè dedikasyon, donk la ou pa bezwen gen okenn pwoblèm, si fakilte sa oubyen lekòl sa di l ap ba w papye, ou mèt konnen li valide. Men si li pa lye, li pa gen okenn ann di lyen ansanm avèk ministè dedikasyon, donk pa fè lekòl sa konfyans menm lè l ta mande nou nenpòt kòb pou l ba nou sètifika. Epi anba la nou genyen an di matrícula em instituição de ensino superior reconhecido pelo Ministério da Educação. Donk sa se moun ki fè ENEM isit. Egzamen ENEM nan li se yon egzamen ki idantik ansanm avèk egzamen filo Ayiti. Donk si toutfwa w patisipe nan egzamen sa e w ta pase, tou depan an di de kantite pwen ou atenn lan, malgre se yon egzamen jeneral li ye, li pa yon egzamen ki sèlman baze sou lang. Donk, tou depan de kantite pwen ke w atenn lan, avèk papye ke w ap gen nan men w nan, w ap kapab ale federal pou natiralize san okenn pwoblèm. Donk, apre sa, ki dènye dokiman nou gen? M panse se tou dènye dokiman sa yo nou te genyen, si toutfwa w ta bezwen natiralize isit Brezil. Donk m panse ke videyo sa, n ap bezwen rann mwen yon sèvis ankò yon fwa. Pataje videyo sa nan tout 4 kwen Brezil pou moun ki Brezil, e menm moun ki pa Brezil tou ki ta bezwen an di patisipe petèt ki gen plan pou yo vini isit. Videyo sa li ekstrèmeman enpòtan pou ke nou ta pataje li pou tout moun kapab an di gen chans pou patisipe nan bèl an di aktivite sa ke nou arive kreye e nou jwenn pou tout Ayisyen. Donk, mèsi anpil deja pou videyo sa w pataje, mèsi anpil ou menm ki pa t ko abòne, ki gentan abòne, e mèsi anpil pou like ou e pou tout ankourajman ou toujou bay chanèl la. N ap tou nou an di nan yon pwochen kontni. Mèsi anpil.